Good morning, bonjour. Jou 4, sa se katriyèm jou nou. Nou li 8 è. So n ap mache, 8 è di maten, so n ap mache kounye a. So, pa bliye, mache pandan 30 minit nan maten si posib. Ok? Li trè enpòtan. Mache, menm si nou poko ka kouri, fè gwo spò, but mache. Trè enpòtan. Alright, n ap fè 30, n ap fè 3 wonn nou, 30 minit mache. Epi, n ap antre, n ap bwè smoothie. M deja bwè dite. So, m bwè dite anvan m soti, because fè frèt. So, n ap fè 30 minit mache nou. N ap wè pita. Bye. And we are done. Smoothie time. Good morning, good morning, good morning, good morning. It's breakfast time. Jodi a n ap fè yon ti avwàn. Avwàn, mwen deja mete yon ti dlo bouyi nan sa. Epi m ap mete yon ti lèt tou piti. Si w pa renmen lèt, fè l ak dlo. Oubyen ou ka itilize fat free milk, you know. Ke nou pral ajoute. Ban m bese dife a. Sa se original. M konnen gen plizyè flavor oatmeal, plizyè flavor avwàn. But sèvi avèk original la. Pa sèvi avèk sa ki gen kòmsi tankou brown sugar, no. They have too much sugar. So use the original one. Ooh. Yon rès. So, m ajoute l. Epi, mwen kite l bouyi. Oatmeal nou pare, n ap mete yon ti bè for taste, pa bokou, yon ti kras. M gen raspberries. Make sure nou lave yo, pa m yo deja lave. Ou ka lave yo nan bwat la menm. Raspberries. If you like them, si w pa renmen fwi, then pa manje l ak fwi. Si w renmen fwi, met fwi ke w renmen. Blueberries. M pa nan fancy maten, I'm in a hurry. Yon ti siwo myèl. Tou piti, si w vle, si w pa vle, pa nesesè, but pa mete anpil sik. Yon ti siwo myèl. Epi, kanèl, cinnamon, si w renmen cinnamon. Ok? So, voilà. Maintenant, on va manger. Epi, n ap wè pita pou spò avèk dine. Bye! Nou mache maten, nou fè 30, nou mache maten, nou fè 30 minit mache. Epi talè nou sot fè 1 èdtan mache e kouri. Ok, nou sot fè 1 èdtan mache e kouri. Kounye a, nou pral fè egzèsis nou pou jodi a. Ok, m pral montre nou sa n ap fè pou jodi. Ok, pa bliye m di nou m sot kouri, sa vle di m deja fin chofe. Nou, fò nou sonje chofe. So, nou fini pou jodi a. Done. Smoothie and food. Smoothie, smoothie, smoothie. Now nou pral benyen. Ii, jodi a nou fè anpil spò. Kò m kraze jodi a, kò m kraze. M mache 30 minit maten an. Epi, Apre travay, m fè apeprè 1 èdtan ap mache e kouri. Epi apre sa, m fè lòt ti spò ke nou wè yo deja. So, kò m kraze jodi a. But, m santi m byen. M santi m byen, m santi m byen. Kounye a, c'est l'heure du manger. C'est l'heure du manger. Nou pral fè butternut squash. Nou pral fè grilled butternut squash. Squash. Grilled butternut squash. Cho. So, nou pral koupe sa yo an wondèl. Epi, n ap mete l sou plato nou. But first, sa deja cho. Ou ka fè l nan fou tou, ou ka mete l bake nan fou, ou ka mete l, ou ka bouyi l si w vle, but mwen m anvi manje l grilled, so m pral manje l grilled. Se sa yo rele joumou. Ou ka fè soup joumou ak sa tou, but jodi a n ap grill li. Ok? So n ap spray cooking spray. This is the extra virgin olive oil cooking spray. So just spray on here. So, si w vle l an pati konsa ki gen twou ladan l, w ap koupe nan pati dèyè a. Alright, so w ap just koupe l an de nan pi pre pati dèyè a pou netwaye l, retire nannan yo. Men kòman anndan ye. Epi, ou koupe l an konsa. But si w vle l rete tout antye tou, ou ka koupe l, ou koupe pati anlè a. Alright, so sa deja cho, nou ka wè lafimen ap monte, li cho. So, n ap fè yon ti bese l. Actually, non, li bon. Nou deja frit, nou deja spray li avèk cooking oil la. So, n ap just depoze sa yo la. N ap just depoze yo la. Pandan ke butternut squash yo ap grill, nou pral tranpe vyann nou. Vyann nou deja netwaye. So, sa nou pral fè se tranpe l. So, first things first, lime juice, kantite w bezwen. Ok. N ap mete lemon pepper, of course. Poud zonyon ki prèske fini. So, n ap just vide tout. N ap mete sage, m pa konn kòman yo rele l an fransè. So, n ap mete piman, piman an poud. Paske fò l pike. Epi n ap mete paprika pou ba l yon ti koulè, sesi sela. Bon, paprika poko louvri. So, paprika. Poud lay. I love this. So, mwen renmen manje pike, so. Si w pa renmen manje pike, ou pa oblije mete yo. Epi m gen ti sòs sa, se ba chicken nan yon ti gou, konprann? Li ba chicken nan yon ti gou, so m ap mete yon ti kras tou piti. Ok, epi piman, sa se piman prefere m. Mwen gentan mete l nan sa. Si w pa sèvi ak sa lè w ap fè manje, èske w fè manje? Èske w fè manje? Èske w fè manje? Ang lan vrèman dwòl. Alright. So, vyann nan ap tranpe. Kounye a, ann al tcheke sou squash yo. Chicken nan fin tranpe. Ti bagay sa yo ap kwit toujou, so m deside mete chicken nan nan air fryer. This is the chicken. We're gonna add it to the air fryer. Okay? This is almost done. Almost done. Manje pare. Manje pare. Manje a pare. So. Pou m ta byen la, son plat diri, gonbo byen sèk pou m ta va manje la, but no pain, no gain. This is so good. Fò m di nou ke si n ap grill sa, si n ap grill li anndan kay, ka gen anpil lafimen. So, li ta preferab si nou bake li anba fou, si nou bouyi l, oubyen si nou fè l nan air fryer, ok? So, bake li, ou kapab bake li, oubyen air fryer, oubyen ou bouyi l. Paske grilling nan fè anpil lafimen anndan. Sitou m pa gen fenèt nan sal a manje a. But, that's something you can grill outside for sure. M al fin manje, so n ap wè demen si Dye vle pou jou 5, senkyèm jou nou nan Fitness with Tati.